E se avè l tou mwen gen pou m marye. Bon bagay. Se gwo zen. Dave pa ka regle anyen pou mwen, mama. Konsa w ap nan kraze fwaye w pou yon avoka, ou pa menm konnen l menm? Kòman m pa konnen l nan? Men Dave m konn Dave ou ansanm avèk li depi lè n te Ayiti wi. Men l pa ka itil mwen yon merd! Trè byento gen bagay k ap vini mama w ap ban m rezon. Anben lè w marye se pa pou le bien pou le pire ankò. Gen bagay k ap vini mama, bon m pa ka di w yo kounya yo, men w ap ban m rezon. Bon rezon pou kisa? Paske se mwen menm ki pral tèt fanmi an. W ap ban m rezon lè sa. E si ke ou vle lè m ap marye ansanm avèk avoka pou marenn maryaj la, m ap ba w marenn. Ou dakò? Mama, ou konnen nou pa ka nan kont chez nou. Sa vle di gen de bagay se ou menm pou ki sipòte m ladan yo. Paske Brens vire kont mwen, Dave vire kont mwen, m pa gen pèsòn. Men pa di m ou menm se bon zanmi m, gade jan m akeyi w lakay mwen. Omwen w ta gen yon konsiderasyon pou mwen. E mama? Wi. Ou padone m? Wi, m padone w. Padone m pou jan m sot trete w lan. Tanpri. M ta swete sa pa repwodui ankò, paske pa bliye se ou ki fè m vin la Jina. Sispann trete m tankou timoun piti. Men piga w di Dave anyen. Oke? M p ap di l anyen. Ou wè Dave, gen de bagay m a gentan eksplike w sou Dave. Sa vle di Dave pa moun. Ou pran Dave pou moun, li pa moun. E m konn sa m ap di an. Ou wè gen de bagay Dave fè. Bon, m ap ba w yon ide, m p ap ka fin di w tout kounya. Ou wè Dave? Èske w konn poukisa Dave kite Ayiti? Pou afè politik la? Pou afè politik la. Epi ban m di w byen, Dave kite Ayiti. Dave fè pèso pou yon ti moun. M pa konnen kòman yo rele sa, peso, ba ti ba yo rele peso. Li fè peso pou yon timoun 2 zan. Sa mwen menm, a je pa m, m kouvri pou Dave. Mwen a je pa mwen, m kouvri pou li. Li vyole yon timoun 5 an. M kouvri pou li. Sa di m la? Apre sa, li vyole yon timoun 7 an, Mamina. M kouvri pou li. Dave wi, Dave m konnen an wi. Atò menm ti granmoun sou baton Dave pran, li vyole. Ti granmoun. Menm moun fou, bon, te gen yon moun fou bò lakay lan, Dave vyole. Non, e poutèt sa w pral divòse avè l la. Jiskaske moun fou an ansent, anpil soupson nan zòn nan, yo di pitit moun fou ap pote a se pou Dave li ye. E se youn nan rezon tou ki fè Dave kouri kite Ayiti. Sa vle di, m pa gen rezon! M pa gen rezon, Mamina, pou m kite Dave, pou m divòse. W ap di m pa divòse? Amwens ke w ta, ou pa ta zanmi m. Amwens ke w pa ta zanmi m, Mamina. Men ok, poukisa w te chwazi rete avè l pandan tout bagay sa yo t ap pase? E lè fini tou, se avèk avoka menm ou wè pou w al marye? M te pran kè, Mamina. M te pran kè paske w konn kote m sòti. M pa t gen pèsòn. M pa gen manman, m pa gen papa. Ou konn istwa m deja. M te reziye m. Men kounye a, si m jwenn yon avoka k ka leve m atè a, ki ka vin fè m tèt fanmi m Mamina, sa vle di si w te nan plas mwen, ou t ap kite chans lan ale? Antouka, m espere ke w konprann mwen. Oke? Reflechi avèk sa m di w yo. Ala fanm landjèz papa. Dave vyole ti granmoun, li vyole timoun, li vyole moun fou. Ravèt blanch lan manti wi. Genlè ou Dave te vyole a granmoun figi di, granmoun anfe. M tande lap pale li pral marye avèk avoka. Kiyès sa? Mwen menm sou fyèl mwen ap pase. Pral marye avèk avoka. Ki avoka? Avoka pam nan. Janm wè la genlè fòm chache yon manbo pou m al mare nèg sa. Paske nèg la gen lajan, janm wè a genlè Reginald renmen. Genlè paske manzè blanch lan. Ok. Fòm achte pòch misye. Pou sispann vide lajan sou Jina. Paske mwen menm gade l fin koupe m la, m wè l poko di m anyen, l pa rele m, li pa pale ansanm avèk mwen. Jezi ou kwè m ta vin pran nan FKD la papa? Kèt manti wi. Dave pa konsa m konn Dave byen. Manzè se manti lap fè sou Dave pou l ka al marye ansanm avèk avoka. Antouka mwen menm map met pye m nan dlo. Vwa! Vwa, vwa, ki la vwa? Wi papa. M ap rele w talè, m ap rele w touswit. M ap rele w talè papa, m ap rele w, m ap rele w. M di w, m di w m ap rele w granmoun, m ap rele w. Oh! Ah, nèg la, nèg ap lite anba lavi Sendomeng. Tout pa anfòm? Ah monchè w konnen nan lari a m ye, m ap brase. Monchè w wè m nan zòn nan la m ap plede moto, m ap plede moto. M gon semèn depi m ap chèche. Ou konn ti moto m nan pa vre? Monchè tout mwen menm nan Sendomeng, m ap chèche ti moto m nan m pa janm ka jwenn li. M al anba, m al nan pòs polis fè deklarasyon, m pa ka jwenn. Monchè, m konnen se nèg ki mache w ye epi ou ka lage l yon kote ou bliye kote w lage l. Non monchè, enben w a konn kòman w ap pale? Bon m ap m di w m chèche l tout kote w di m lage l tout kote. Men m panse se yon moun k ap fè jwèt avè m. Depi kilè w pa wè moto a? Sa pral fè yon semèn depi m pa wè moto m nan. M fè deklarasyon lapolis, fè tout bagay, mache nan tout kwen, m ap chèche moto a, m pa ka jwenn li. Ah, chè, depi wè sa, sa kèk moun ki, bagay la nan lakou a la pa konn gen vòlè, moun pa konn pran afè moun, afè moun pa konn pèdi. Sèl tout vi m nan Sendomeng, avè l m fè tout sa m gen pou m fè. Ah non, m konnen, mwen k pou di w, e mwen k pou ba w dosye ti moto sa. Avè l ou mennen timoun lekòl, a e ou tounen. Avè l m fè tout ti kòb pou m peye kay. Bon, mwen, monchè. Ebyen se sa m di w, pa gen anyen k konn pèdi nan lakou a la. Monchè, m p ap ba w manti, wè ti moto sa, si m fè 2 jou ankò m pa wè l, yon sèl mwayen m ka fè, al Ayiti, si m al met. Ah monchè, pase gen, kounye a ti moto sa la pa t ap chofe nan wout. Tout lavi m wi. Ti moto sa pa ka al Ayiti, vwazen, sa w pral fè Ayiti? E pa Ayiti non, mwen k pral Ayiti, m ap met pye m deyò pou m konn kòman moto m fè pèdi. Ah, vwazen. Si pou m manje moun ki pran moto a, m ap manje l. Paske m pa gen lòt mwayen ankò, kòman m pral fè peye kay mwen kounye a? Sa kòman m ap fè viv? Si m pa jwenn ti moto a, kòman m ap fè viv kounye a? Vwazen, ah vwazen papa, pou ti moto sa la pou ta detwi yon lavi, tandiske labib di piga moun detwi lavi. E mwen menm kòman m ap fè viv? Vwazen fò konprann bagay yo. Ah vwa, pa bezwen rive jiske la vwa. Ki bon, ti moto la nan zòn nan la, m byen si ke y ap pote l tounen ba ou paske, paske ti pa konn gen anyen k pèdi nan la. Pou m chèche, m fè tout tan sa ap chèche l epi y ap pote l mwen m poko janm jwenn li an. Vwazen, ou pa menm bezwen rive jiske la. Men sa m ap fè, n ap kenbe nan lapriyè. M ap ede w priye, pou n priye pou n jwenn ti moto a. Monchè, si mwen wè ti moto sa, avèk ti moto sa, m ap fè biznis, m ap pran machin nan Sendomeng, paske moun sa fò m manje l. Tout tan sa m fè, oh, pou m pa ka peye kay, m pa ka manje, m pa ka, oh. M ta renmen konnen si moun sa se li menm ki ap plede frape yon pòt nan eta parèy mwen. Bonsoir. Gade, pa vin banm ti souri la. M pa nan ni bonswa, ni salitasyon avè w. Wè, tou depoze kòb la mwen la. Kòman sa? Gade, pa banm bèl vizaj, m pa nan kòman sa avè w, m vin touche kòb kay la. E mesye a pa la non pou kounya. De ki mesye w ap pale m la? Mesye a, ou konnen se mesye a ki responsab pou peye kay la. Wè si e te yon dominiken, ou ta fè kou konnen pou peye l. Paske m se yon ayisyen, m te wè w nan nesesite, m ba w kay la, epi w ap pase m nan salami. Talè, kòman? M pa konprann. Ou pa konn ak kiyès w ap pale la? En en, ak kiyès m ap pale? Se avèk ex madan DP w ap pale la wi. De ki DP w ap pale m la? Kòman de ki DP w ap pale la? An Sendomeng gen DP ladan l? Sa vle di nou menm lè nou wè yon moun nou pa rekonèt yon moun, nou annik moute sou moun nan jan nou vle. Gade madanm, wè se swa ou fout ou deyò la oubyen ou tou banm kòb kay la. Kòman pou m fout mwen deyò la? Ou pa konn ak kiyès w ap pale la? M ka fè w pran prizon wi kote w ye a la. Oh felisitasyon. Mèsi sa rekonpans mwen lè w tap vin fè ti figi w fennen ou pa ka jwenn kay nan Sendomeng tanpri mesye fè sa pou fennen gade ou wè m janm moun rete m desann tèt mwen devan moun sa se rekonpans kote w oto la ou menm tou ou oto yon kout pete ou panse w ka vin ranse ansanm avèk moun gade mesye ki deplase w la tande anvan m eklate w la. Kèt ou pa gon papye la m ta siyen m tou fè w kado kay la ou pa gon papye m siyen m mete l sou non w. Talè banm gade w de la tèt o pye. Non, èske w pa ka ap deja wè ke ou pa ka posede yon kay. Non, non, tande banm di w, èske w pa gon papye la m fè w siyen m di w m fè w kado kay la. Pase jan w ap pale la, Depi sou lè w. sa yo vin touche nan men m. Sa yo vin touche nan men m, pa vre? Gade madanm, e kòb kay la ou mèt ban mwen, m bezwen oubyen fout ou deyò. Banm di w, yon moun tankou w ap janm ka mèt yon kay, ou responsab yon kay? W ap fè tchoul, tchoul mèt kay lan, kisa l te ye ankò? Si w bezwen touche lajan, ti mèt kay la vin sou do pye m. Gade, gade figi dam nan mesye. Èske w bliye kijan w t ap sipriye m, jan w t ap fè ti figi w? Mesye demaske w devan mwen la tande! Deja m di w se pa mwen ki responsab pou m peye kay la, se mari m k ap peye kay la, m di w sa deja. Ou wè la, m pa pral fè vyolans sou ou, ni m p ap ba w kou. M ap vin touche talè. M ap tann ou wi, vin touche! Vin touche, m ap tann ou vin touche wi, bout yonyon. Gad gwotè nèg la tankou kout pete. Sa sa? Oh oh! Malandren, panse ka vin ranse ansanm avèk moun. Tout sa se Dave ki koz. Vwa, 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 wè, wè la. M pa gen le chwa, m pa gen le chwa, sèlman sa m ka fè. Bon, bon nou pa nan labim ankò vwa. Ebyen jan m di w la, vwa. Non monchè, vwa, e patnè m ou ye, monchè m konn bezwen ti kòb prete w prete m. Imajine w fin pèdi moto a la nan Sendomeng, pou al jis Ayiti al depanse kòb a, al manje moun nan, n ap manje l la. N ap manje l la. La, e l al vòlè moto a, e nan Sendomeng. Ou gon kote w ap mennen m? Wi, wi, vwazen, m gon kote. Ebyen n tou ale, bon konnen w kote ou kite m ap soufri konsa vwazen. Non, jodi a pa jou degre. Demen samdi an la, se tout sa w pran nan tape nan sòs. E kòman n ap fè sa? Ban mwen, ban m kilè. Vwazen Filip tande m. Vwazen Filip tande m. M ap tande w, m ap tande w vwazen. Demen, nou prale kot bòkò a. Piga moun konn afè nou non mwen menm. Mwen menm ou konnen, mache legliz. Non vwazen monchè, ou konnen m gen pwoblèm monchè. Pa gen pwoblèm. Pa konn afè moun sa w pale la. Demen 7 è, 7 è pou n ka al leve pwen an. 7 è, 7 è apremidi. Wi, pou n al leve pwen an. W ap mennen m? M ap mennen w. Kote m ap tann ou? Ban m randevou, tout kote pou m tann ou. Vwazen, w ap pase tann mwen dèyè a, epi mwen menm m pran w n al leve pwen an. M konte sou ou wi vwazen. Vwazen Philippe, kòm nou di sa. M konte sou ou wi. Ou p ap pèdi moto la. Ebyen oke vwazen. Pa bezwen pè, demen n al leve pwen an. Oke. M sou kont ou. Alon tenten mesye. Moto k nan plan pou 600 dola pou m voye e tè poko fin kont. Alon tenten mesye, vwazen Philippe ap mete m cho. E pa mwen menm. Tout sa se malandren yo bay pou l ap mete m nan sa m ye a la. M ap rele li pa janm pran apèl. Fè moun vin derespekte m lakay mwen an la. Kèl derespektan! Kèl frekansite! Epi vye fanm yo bay pou Mamina a, menm kòb menm yon gode pwa l pa ka bay nan kay la. Chèche l tout kote, vire tounen l ap sòti. L pa janm gen lajan. Alo? Alo Dave? Sa ki genyen la? Poukisa w ap rele m la? Poukisa m ap rele w la? Dave, kote w ye Dave? M ta renmen, m ta renmen w di m kote w ye? Sa w bezwen konn kote m ye Jila? Dave! Sa w bezwen konn kote m ye? Dave, se ou menm ki fè moun vin pa respekte m, moun ap mache ranse ansanm avè m nan eta sa wi. Atò Dave pou m kay bout sou mwen la a pou gen kè w ap gade m. Menm kòb kay lan ou pa ban mwen. Kounye a men malpwòpte an la, vye mèt kay la sot vin la, sot ranse ansanm avèk figi m la wi. Ou konn peye kay la deja Jina? Ki kay ou peye a Dave? Depi ane pase ou peye yon kay w ap di w peye kay deja? Ou bliye si ane a chanje? Chak lajan m chita pran yo, achte pil cheve tout koulè met nan tèt ou, men longè pil jou, men longè ou tankou tankou manman lougawou nan yon vye kay, chak jou wap plede bat mwen kounye a w vin rele m pou wap vin rele m pou kay mwen kay sesi mwen kay sela. Ou wè si w te la, ou wè sa w di m nan si w te la, m fout ou yon kalòt. Atò pou di m konsa pou m pran fo cheve m yo, fo plim je m yo pou m pou m vann pou m peye kay lan. M konnen e kalòt maten midi swa map pran nan kay la, wè m la. Ou wè Dave, ou wè si ke ou kontinye konsa, mwen menm map fout ou divòs. Ou mawon kay lan? Ebyen m ta swete, m ta swete ou rete kote ou ye a. Ebyen oke Dave, ebyen oke m ta swete ou rete kote ou ye an. Ou tande sa w di m? Ban m di w byen, ou wè jan m toujou di w lan, ou gen pou respekte m. Ou gen pou, on lè ou gen pou w ranpe nan pye m. Men mwen di w sa, make sa m di w lan tande. Dave, m ta swete, m ta swete ou rantre ansanm avèk kòb kay la. Ou tande sa m di w lan byen? M ta swete lè w rantre la pou w rantre avèk kòb kay la. Ebyen oke. Ebyen oke, konnen w pa konn sa k pare tann ou, tande. Konnen w pa konn sa k pare tann ou. Genlè w, genlè w bliye. Ou p ap rantre? Ou p ap rantre? Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Lè w rantre w ap jwenn avè m. Pa gen pwoblèm Dave. Oh. Apa Dave woze li fèmen telefòn sou mwen. Ebyen oke. Ebyen oke Dave. Kenbe konsa. Mwen menm m ap fout ou yon divòs pa defo mwen menm. Paske imedyatman m fin milyonè la, lajan avoka sa pral ban mwen an la m ap regle koze divòs la. Ou pa bezwen pè. Cheri, kote w te ye nou la? Ann ale, ann ale. M pa wè bebe. Ou pa wè? Ou pral wè konnya. Ou pral wè konnya. Ah, cheri. Ale, avanse, avanse. Ou konnen m pa renmen sipriz, ou konnen sa trè byen. Kisa? Ebyen cheri, imajine w yon bèl fanmi konsa. Imajine w ap ban m sipriz epi m pa renmen sipriz la. Ok, ok, nou mèt rete la. Ok. Pale, pa ouvè zye nou non. Ok. Imajine w ap ban m sipriz epi m pa renmen sipriz lan. E vre, pa renmen sipriz. Bon, m di w w ap renmen cheri. Ou pa t konnen Jennifer? M panse se yon lòt machin ou ta pral achte pou mwen wi. E vre? Wi. Sa k pou di w machin nan pa la? Eh? Ale. Nou prè? Wi, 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 wi. Eh? Wi, a cheri. Jennifer, Jennifer, Jennifer. M swete ke w ap kontan. Pa vre? Espere sa, papi. Ok. Ah. Anfen. Sipriz! Nou vin nan vakans? Sa, se pa vakans. Sa se nouvo mezon mwen te di w m t ap achte pou ou a. E anplis, ou konnen valè bagay k ap pase anba. M te di w fòk nou retire Jennifer anba. Se pou sa k fè m achte kay sa. M rete kwè w ap renmen l. Ok, wè. Sa w di? Wè, m tou achte salon sa. Oh, mèsi cheri. Mèsi. Jennifer, espesyalman e pou ou ki fè m chanje kay la. M byen kontan cheri paske m panse si nou la. Espesyalman pou ou. Cheri, m byen renmen sipriz la. Bebe, ou pa renmen sipriz la? Li pa bon. Sa k pase? Ki eta? Kay sa pa bon papa. Bèl kay, nou kite yon bèl kay anba pou sa. Kòman l pa bon an? Gade sa yon chèz, sa vle di nou pa t ka fè chwa nou? Men se mwen menm ki fè chwa a. Sa kay anba te gen papa? Ou dwe respekte chwa m fè a Jennifer. M respekte, pa mwen k ap ret ladann avè nou. Gade, ban m di w yon bagay. Ou sonje sa m te di w? Gade eta de seri de chèz, yon ti kay piti konsa. Ok. N ap dòmi nan salon an tou? Kòman n ap dòmi nan salon an? Jan m wè sa piti la. 3 chanm li ye. Ok. Ebyen cheri al gade chanm ou an poko menm wè chanm ou an gade pa renmen kay la. Men gwosè chanm m kite lòt bò a nou nik de Al gade chanm ou an avan. M pa bezwen gade manman oh. Ebyen Jennifer se anba ou te bezwen rete pou te ka fè va e vyen al kay ti jenòm nan. Gade, ban m di w yon bagay. M pa bezwen konnen. Kit ou te renmen l ou pa t renmen l, kay sa se li m chwazi pou rete. Ok? That's it. Sa m di se sa. Lè fini m pral moutre w kot chanm ou an ye. Vini m moutre w kot chanm ou an ye. Bonjour ma belle tomate noire, ma plus belle de belle, ma belle déesse. Salut mon prince, kòman w ye? Ça va oui, on est un peu tranquille, comme ci comme ça. Konsa ou banm kòd long, ou lage m pou m mouri? Ah ou pa ta fè m sa non. Ne dites pas ça, ne dites pas ça. Non chérie, ne dites pas ça, ne pense même pas, paske pou m byen di w, e sou yon dosye m ye la. M sou yon dosye la, e ki pa ban m tan, pou ta oblije ap fè tounen, m santi agwonm fanm takana, m oblije ap jere dosye a. Men poukisa. Ou konnen yon dous tomat tankou w. Men sa m pa ka konprann, poukisa w ban m tout kòd long sa a? Ou pa bliye nou te gen yon randevou? M pa janm wè w, sa k regle, sa k pase menm? Pou randevou la ma chère, randevou ap mache. Ok deja gon 12 gon 12 milyon ki gentan depoze la, ou konprann, e nan gran kès, nan bank santral. Èdi ke pou la se jou map kontwole la pou yo depoze e pam nan pou mwen. Ok, men pa pam nan non, pa nou an. Men ti avoka m nan cheri. Tande sa map di w nan ti avoka m. Ou konnen ti avoka pa m ou ye. Cheri doudou, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou fè madanm ou milyonè? Paske twòp moun ranse ansanm avè m. Talè la m wè yon vye nèg sal la sot vin la, m tande yo e mèt kay. Sot ranse ansanm avè m la. Sa vrèman nève m paske ou imajine w, mwen menm si kòb la poko nan men m, m santi ke se milyonè ke m ye. Ok? Ma douce, ma douce, écoute-moi, écoute-moi. Tu m'écoutes? M ap tande w. Tu m'entendez? Est-ce que tu me tande? M ap tande w, wi, m ap tande w. Ok, tu es déjà millionnaire. Tu es déjà une millionnaise. Ok? Ok? Wi, mwen konn sa deja. Se sèlman nou sou kont ou. Men kòb ou la deja cheri, ok? Mwen konn sa deja. Paske tout moun sipoze respekte m. Imajine w m se yon moun mwen gen titre. Menm si mari m pa sou pouvwa, men m still toujou rete madan depite. Paske tout moun ki wè m nan lari, se toujou madan depite yo toujou rele m. Sa vle di ke ou imajine w vye nèg sal sot vin la, sot vin ranse ansanm avè m. Sa vrèman nève m. Li vrèman nève m. Paske nan tèt pa m mwen konnen m se yon milyonè. Ou konn pou ki rezon ki fè m chwazi kay sa a? Se paske bò isi an la, nou p ap gen pyès pwoblèm avèk Jennifer. Ok? Se pa manti cheri. Ya. Jennifer te twò lib anba a. Se sa k pase menm. La a wè la men, ou wè kijan l ye, se yon kote k fèmen, sa vle di Jennifer p ap ka sòti. Se pou sa k fè m chwazi kay la. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ou deja konnen madanm ou konprann ou nan tout bagay, ok? M renmen sa. Quand il s'agit de Jennifer, ou konnen mwen m ap aksepte kèlkeswa. Otan l te mennen m yon kote ki mizerab, m pa gen pwoblèm ak sa. Men yon sèl bagay, m te renmen ti mèb mwen yo anba yo. M pa Non baby, pa okipe w. Depi w pa renmen mèb sa yo, m ap chanje yo. Poukisa w pa pran sa k anba a tou? Non. Kay ki anba a, m di w sa deja, m ap lwe kay ki anba a. Ou renmen chanm ou an, pa vre? On ti chanm piti wi papa. Kòman ti chanm piti an? Kòman ti chanm piti an? Anba w te gen yon gran chanm, kisa w t ap fè? Ou te janm rete ladan l? E pa mache w te konn ap mache tout jounen? Mache nan dèyè jenn gason? Epi Jennifer ou konn sa k pase? Se nou menm ki paran w ok! Se nou menm ki mete w sou tè a. Sa nou ba ou se li pou pran. Nou fini ak sa. Nou ba w la pou rete se la w ap rete. Mwen konn sa deja. E kote kay la? Bon, bon, bon map fè w kite kay sa. M pap kite w abite la ankò. La son jou pa m, m pap kite w ret la ankò cheri ok. Madous, m pap kite w men ret nan vye kay sa. Sa vle di ke m pral achte yon kay pou ou la, tou meble, tout bagay nèt. Ban m di w yon bagay, èske w ka vin kote m lakay la kounya pou n pale? Vin kote m, m ap tann ou. Chérie, je suis, je suis en plein milieu d'affaires. Non, m vrèman bezwen w wi, m vrèman bezwen w. Paske ou wè kote w ye la, tèt mwen ap eklate, m vrèman bezwen w, m bezwen yon moun pou m pale. Ok? M vrèman bezwen w vin kote m kounya la. Kiyès ki lakay ou a la? Mwen poukont mwen, pa gen moun lakay mwen. Vye nèg, vye vòlò yo bay pou Dave la. M pa konnen kote l ale, se anba pèlen nan lari yo, m pa konnen se vòlè l al vòlè nan lari a oubyen kidnape moun nan lari a, m pa konn kote l ale. M poukont mwen la. Vye zèl vèt yo bay pou Mamina, li menm li pa janm chita nan kay, vye pye lejè zèl vèt sa. Ou gon jenòm m pa konnen, on jenòm kòman, m pa konn sa li. An frè m nan, frè m nan pa la. Malandren sa pa la. E zanmi w lan pa la tou? Non, vye zèl vèt sa pa la, li sòti. Brens pa la. Pa gen moun la, cheri, ou mèt vini, si te gen moun la, m pa t ap janm rele w vin lakay mwen. Ou mèt vini, m ap tann ou kounya. Wi, m pou kont mwen. Vini, m ap tann ou cheri, ok, m ap tann ou. M pa ka rete anpil nan telefòn nan, m ap tann ou, paske m vrèman nève la. Ebyen, men sa m ap fè cheri, m ap sòti di boulo la, m prese la, kounya m p ap gentan pase ak manje, m pa konnen si w ka fè yon ti bagay kite mwen lòt bò a. Dayè kote nou ba ou se la pou pran. E timoun ou ye. E pa ou menm ki pou ap vin kòmsi di moun kisa pou yo fè. Papa, kijan zòn sa rele menm? Avenida España. Ou pa konn Avenida España? Ou resi pa t vin poze zèl ou la? Li tou pre Wongbòch? Kisa w pè di Wongbòch? Ou gen moun Wongbòch? M jis mande papa. Dezèdtan li a Wongbòch, sa w t ap di? Dezèdtan? Wi, gade nan map la pou wè. Cheri ou pa gen anyen pou ap di Jennifer, ok? Non mwen poukisa lap mande tout koze si Nou fè yon chwa se fini. Lè fini ou wè bò isi a m te deja diw sa deja. M te deja diw. Papa degaje w chanje kanape sa. Gade Jennifer poze w, poze w. E pa ou pou di m chanje kanape, ok? Se mwen ki pou konnen ki pou chanje l. Sa se madanm mwen ki gen dwa pou di m sa. Anben mete m deyò nan kay la papa, mete m deyò. Ou tou prèt pou deyò tou wi. Tou prèt pou m mouri la. Mete w deyò, se sa w ta renmen? Pou ka jwenn Jennifer, sonje depi avè mwen avè w nou gon tas kafe anmè n ap bwè. Sonje mwen avè w gon tas kafe anmè n ap bwè. N ap fè m pase mizè nan kay la, n ap fè m pase mizè. Ou gen pou pase mizè. M pa gen chwa, m pa ka di anyen. Ou gen pou pase mizè. Gade, gade, ban m di w yon bagay. Ou konn kantite moun ki ta renmen nan plas ou? Twò alèz. E twò alèz ou twò alèz wi. Tout pale m te konn pale w, m pa t di w konsa si w te ret trankil, se pa konsa w t ap ye? Sa k pase la? Jennifer? Al gade sa l genyen non. M pa nan fi sa mwen menm, m pa nan li. Al gade, ou konnen, petèt gen dwa e manje. Rizyèz l ap fè. Èske m te pran règ mwen? Kwè sa m ta panse a e sa? Antoulèka. Cheri menm manje m paka manje non, bon okontrè si w te ka vin ak yon ti bagay pou mwen li tap byen itil, menm manje m paka manje m pa gon goud lan menm non. Ok ou mèt kite sa cheri, ou mèt kite sa map vini cheri, map vini. Ebyen ok, map tann ou. E èske ti bagay la anfòm? Ou konnen, ti bagay ou a byen anfòm. M ap tann ou. Patat blanch la anfòm? Mhm, li byen anfòm. E dènyèman m pa t renmen pwèl ou te kite yo non, yo te de grenn depaman. Ah, sa w ap di konsa? Ebyen ok cheri, pwochèn fwa m ap fè sa. M ap fè sa, ok? Ebyen ok, dakò. Dakò ma douce. Je t'embrasse. Moi aussi. Take care. I love you. Take care of me too. I love you too. Mucho. M ap tann ou, m ap tann ou, ok? Dakò ma puce. J'arrive. Eh! Franchman, Dave gen pou l respekte fanm sa wi. Ayayay mwen. Atò y ap ranse ansanm avè m, yo gade m kòm yon ti malerèz pye blanch. Hum, men yo pa konnen si se yon milyonè ki la. Se yon futur milyonè. Hum. Ou wè kou m fin divòse ansanm avè l, menm avoka sa m ap fè mare l. Pou kidnapin, pou vòlò, pou kadejake. Menm pou kraze moun fou m ap fè yo mare l. Pase tout moun fou li jwenn nan lari al pase sou fyèl yo. Bliye bagay konsa. Pandan m sou wout mwen, se lè sa Jennifer wè pou l nwi m. E bagay sa m gen avèk tifi sa yi. Sa m ta fè la? Ah, ban m rele Tiger. Alo. Tiger? Bòs mwen. Wè, kounya m ap soti lopital la la wi bòs mwen. Ban m di w menn. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Ya, m te gentan soti. Anhan. Ou pral lakay la, nan nouvo kay la, ou pral dèyè Jennifer pou mwen, w ap mennen l nan lekòl la. Paske l gen yon seri de papye pou l kapab al pran nan lekòl la. Pou m mennen l nan lekòl la? Ya. Ou pral ansanm avèk li, w ap mennen l nan lekòl la pou l kapab al retire papye yo. Apre sa, w ap tounen mennen l lakay la. Gade, ban m di w, whatever kote l fè a, ou menm ou dwe la ansanm avèk li. W ap antre tou. W ap antre ansanm avèk li. Ya. Si yo mande w, w ap jis di se sekirite l ou ye. Anhan. Nenpòt bagay rele m. Nenpòt bagay nan direksyon an rele m. Ya. W ap fin pran l, apre sa w ap mennen l al lakay la. Dakò bòs mwen, m ap fè sa touswit. Ou konnen sitou ou konnen nouvo kay lan, li pa konn direksyon an byen, li pa konn kay lan byen. Oke? Ebyen oke. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen dakò bro. Yeah. Ay. Comment va la petite déesse de mes déesses? Ou te vrèman manke m wi. Tu m'avais manqué aussi. Men an menm tan m fache ansanm avè w. Oh, mais pourquoi? Paske w pa ka ban m yon randevou pou fè tout tan sa m pa janm tande w. Oh, j'étais en mission, je te l'avais dit, oui la. Sa k regle menm, sa k regle pou kòb lan, sa k pase? Konsa w ban m kòb long pou yon lajan ke w gen pou ban mwen epi moun menm ap ban m chalè ranse ansanm avèk figi m. Cheri, ou konnen m se yon nèg, yon nèg dafè mwen ye, m toujou okipe. Kounye a, sa e ti bouda monnen, se 11 milyon ki gentan debloke sou Bank Despay, Bank Despay pou Bank Dazi, pou yo vin ban nou ti tchotcho pa nou an. Je te l'avais dit! Tande byen, se paske m konnen w toujou okipe ki fè ke m pa fache kont ou. Men m te kòmanse pa fache wi. Epi tou, kote w jwenn avèk linèt fanm sa ki nan je w? E, pandan m pase nan biznis e prezidan an dèyè a, epi, epi, e, gon ti pitit, yon ti pitit ki renmen m anpil paske m toujou plede pou yo. Epi l di, monsieur le maître Cyber, tu pouvais pran sa wi. J'ai dit, ah, c'est une lunette petite femme, je vais la porter avec ma belle tomate. Ann kite sa, pa gen anyen ke w kapab ban m kenbe pou m. Attendez. La plus belle des belles, la plus belle des jolies. Tu es magnifique. Merci. Men pa gen anyen ke ou kapab ban m kenbe pou m ka bay vye mèt kay lan avèk afè divòs lan m bezwen regle. So cheri, jan m te di w lan m prè pou m marye ansanm avèk ou. M prè pou m marye ansanm avèk ou. E se menm ou menm k ap regle papye divòs yo pou mwen. Marye ou di wi cheri. Ou prè pou responsablite sa a? Ou wè yon fanm tankou m, ti bagay sa m pa ka jere l? M prè cheri. Regina, m pa vle w bwè non. Kòman sa? M pa vle w bwè non. Ou wè bouch mwen santi kleren? Oh. Ah, tu veux marier avec moi? Wi, sa yon pwoblèm? Ou pa t gen sa nan plan w? Byen m ap gade, èske w ka jere byen yo? Se premye fwa m pral fè biznis avè w, nèspa? Men cheri ou konnen m ka jere tout bagay. Jennifer, ban m di w, ou konnen byen patwon an pa ba w lòd pou w pale a moun sa yo. Ki bagay patwon ap pale la? Sa se patwon li ye tande, ret dèyè l. Jennifer. Ay, m ok. Sensèman, m vrèman kontan lefètke m wè w jodi a la. Sa te vrèman deranje m. Mèsi paske w t ap enkyete w pou mwen. Non, m te oblije. M pa t ka fè yon lòt bagay. Men kòman sa te ye pou ou? Kòman, kòman? Move eksperyans, m pa renmen. Men m anvi m pa anvi pale de sa. M konnen, m konnen. Pou move eksperyans lan, ba sa se si. Paske se pou la premyè fwa ou veki yon bagay konsa, petèt ou pa t ap janm ka santi w byen. E pou kounye a, ou santi w mye? Paske mwen konn sa ki fè m santi m mye. Ou toujou menm jan an. Ki jan? An pasan, èske pandan yo te kidnape w la, bon, ou pa raple w anyen menm? Kòmkwa kiyès ki te. M pa anvi raple m de anyen ki te pase lòt bò. Franchman, paske chak m raple m de sa, m santi sa ban m pwoblèm. Ou si ke w pa raple w de anyen? Non. Epi, m pa vle pou m raple m de sa. Jennifer, sa k pase w la, li deranje m. E m vle fè tout sa k depann de mwen pou m ede w, pou nou ka konn kiyès ki fè sa, oke? Si w konn yon bagay, di m li. Pou w ka ede m avanse pi rapid. M pa konn anyen, m pa konn. Yo mete kagoul nan zye m. Jennifer, M pa konn anyen non. W ap tande yon bagay kanmenm. W ap jwenn yon pis kanmenm. Paske m anvi konn sa k pase w la, m anvi konn kiyès ki fè l. Sèl sa m konnen papa m voye chèche m. Apre sa, m pa konn anyen ankò. Sa vle di, kòman papa w fè konn kote w te ye pou l voye chèche w? M pa mande l eksplikasyon, m pa, franchman, m pa konnen, m pa konnen. Ou si ke w pa konn anyen? Non. Poukisa w bezwen chèche konn tout bagay sa yo? Paske m tande yon pakèt rimè, mwen bezwen konnen egzakteman èske se verite yo ye. Nan bouch kiyès ou tande tout rimè sa yo? Jennifer, esansyèl, di m, èske w konn kiyès ki te kidnape w la? Ou vle m sonje tout sa k te pase yo? M konnen. Men w ap raple yon bagay kanmenm. M tou pa santi m byen deja la. Depi kèk jou la, m pa oke. Ou pa vle ban m verite. Paske sa mare, sa parèt nan vizaj ou. M ba w verite, m pa konn anyen vre. Ou wè yon fanm tankou m, jan de bagay sa yo m pa ka jere yo. M prè a tou wi mwen menm. Do you real de jere biznis? Do you jere biznis? Est-ce que tu penses que tu pouvoir gérer tous les business? Des business à l'étranger? Tu sais mon père est le baron de Duarte. Ok? Èske w prè pou responsablite sa? Wi cheri mwen prè ok m prè a tou avèk imilyasyon sa map pran nan men moun sa yo la moun yo pa respekte m imajine w se ta yon vye nèg sal ki sot vin la sot ranse ansanm avèk figi m pandan se tan nan tèt mwen m konnen m se yon milyonè e sa ou menm tou ou konnen l cheri. Banm non zòt la banm nimewo kay sa. Kounya la, kounya la, m achte l nan men l. Kounya la, banm nimewo l, m achte kay la nan men l, m fè retire l, fè l pa janm pati. Ou serye avèk sa w di an? M ap fè l pa janm pati nan zòn Wonnbòch la. Ou pa respekte m? Ou mande m si m serye? Kòman, kòman l fè vin fè derespektan sa la? Li pa konn yon fiti milyonè l ap fonksyone? Nèg la trete m mal. Li prèske mete men nan kòlèt mwen. Li prèske, si m pa kale je m sou li, met men nan kòlèt mwen. C'est du derespektan. Men sa m ap fè. M ap fè yon apèl, m ap rele an Espay. Ban m rele Aminadab. Ou gen kat sou telefòn ou? Bagay sa yo pran twòp tan. Ban m rele Aminadèl. Ou te sipoze jere bagay sa yo deja. Konnen w pa konn nan ki jan de pwoblèm ke m retwouve m. Epi tou, pa di m ke jan m wè w kanpe la w ban m kòd long sa, pa di m ou gen lòt fanm sou mwen non. M se yon fanm ki pa jwe wi. Cheri, depi sonje lè m te fè bagay la, se kòmsi tu as pran ma petite guiguite pour enfermer dans ta chambre. Ok? Sa vle di ke menm kanpe l pa kanpe ankò. E lè l wè w la la, e lè sa l ban m yon ti pèsistan. M ta swete sa. Tu le penses? M ta swete sa sèlman. C'est le souhait. Etan done ke m deja konnen ke w pa two byen, but n ap pale yon lòt fwa. Men rezon ki fè m ap pèsiste konsa, se paske gen yon pakèt rimè k ap kouri yo di se sekirite papa m nan ki fè sa. Kisa? Yeah. Ki rapò sekirite papa w gen avè m? Se sa mwen tou m anvi konnen. Men m gen soupsyon ke se li vre. Sèl moun ki ka ede m se ou. Si w konn yon bagay, eseye di m sa. Devan w yo te met kagoul la nan je m, sa m konnen? Jennifer, si w konn yon bagay, di m sa. M tèlman pa oke la. Anben oke. Menm lekòl lan wi papa m ap retire m pou tout sitiyasyon sa yo. Kòman? Li oblije retire w lekòl la tou? Yeah, pou sa k te pase yo, li chanje kay avèk mwen. An men si se pou sekirite w, oke. Pa gen mal nan sa. Sekirite m pa wè sa. Tout papa t ap aji menm jan an. Akoz de sa k pase w la, but li t ap toujou fè menm bagay la. Oke, relax. M ap reprann ou aprè. M te kontan wè w, oke? N ap pale yon lòt fwa. Brens. Kisa ankò Jennifer? Ay. Sa k pase? M gen yon pawòl m anvi di w. Kòmanse fè ti souri. Kisa w genyen? Sa m ap di w la, l ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Oh. Si se sa, ben m ap tande. Ou resi reyalize ke mwen avè w nou p ap janm ka ansanm nan? Non. Pa sa. Fè yon ti souri pito pou m ka di w. Jennifer, m deja oke lefèt ke m wè w la, paske w te manke m anpil. Men la m oke, ou ka pale. Ou konnen, depi apre moman nou te pase ansanm. Ah non, pa tounen la. Si w gen lòt bagay pou di m, pale de sa avè m. Men. Mwen vrèman pa santi m byen. Ou pa santi w byen, se nòmal. Yo apèn kidnape w, bon, ou pa t ap janm lòt jan. Se konsa pou ye. M genlè ansent. Kisa? Kisa?